N ap salye tout fanatik Marco Production. Jodi a se yon plezi pou nou, pou nou vin fè yon ti pale ansanm avè nou. Se ke pou nou prezante eskiz nou pou tout tan ke nou te fè nou pa t lage anyen sou paj lan. Se ke nou te genyen yon aktè avèk yon aktris ki pa t pote yo twò byen. Mezanmi, mwen konnen nou t ap soufri anpil. Nou pa bouke prezante eskiz nou ankò, ankò yon fwa. Men jodi a la, nou tounen pou nou vin pale ansanm avèk nou. Se ke nou retounen ansanm avèk anpil enèji, avèk menm pwojè ke nou te genyen yo, nou pral retounen lage yo, mezanmi. E nou pral prezante nou aktè yo. Nou pral prezante nou aktè an avèk aktris lan pou l kapab prezante eskiz yo anvè nou. Hello, sa gen nan kay la? Nou konnen depi nou tande ti vwa pike sa, li pa lòt ke aktris nou an, aktris Youvenica, mwen nan kay la. Mwen nan kay la jodi a pou m fè yon ti pale avèk tout fanatik Sèvant Kraze Fwaye, tout fanatik Mwen Pa Merite Sa. Paske m sonje gen yon bon ti tan ke nou pa lage anyen sou chanèl la. Men se fòt nou de ki te malad, mwen menm avèk atis Ti Reji. Men pou kounya, mwen kòmanse fè mye, menm si ke mwen pa tèlman anfòm, men m kòmanse fè mye. Mwen di nou mèsi anpil avèk tout moun ki t ap leve m nan lapriyè, tout moun ki ta di, yo, mwen ta renmen pou retounen travay, m swete Bondye geri w, yo, m ta anvi wè w ankò, m ta tounen pou sou plato ankò. Waw, jodi a se avèk yon fyète pou m di nou mèsi pou sa e eskiz. Jodi a nou fè ti reyinyon, nou tout nou chita ansanm pou nou pale e pral gen bagay, paske m te di nou pral gen bagay k ap vini. Nou konnen depi aktris la leve, pral gen bagay. Rete branche, mwen renmen nou tout. Bonswa, bonswa fanatik Marco Production, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. E m eskize nou tout pou sa ki te pase a, m pa t pote mwen byen, ki fè nou menm nou pa t tounen sou plato a pou nou te ka lage tout feyton ke nou konnen nou t ap espere pou nou te kapab jwenn yo. E jodi a nou reyini, nou tout reyini ansanm jis pou nou pote eskiz pa nou devan nou tout. Nou kapab eseye konprann nou tou lè yon moun pa pote li byen. Kounye a la m espere ke m anfòm e aktris Youvenica anfòm tou. Jis nou tounen sou plato a pou nou fè yon lòt bagay. Mezanmi, nou mèt trankil, nou mèt trankil, nou tounen djanm sou plato a, yon lòt bagay, yon lòt bagay de nouvo k ap vini. Tchaw, se te aktè pa w la, Ti Reji Ofisyèl. Nou se Marco Production, se travay nou te pwomèt, se travay n ap.